Non, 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 non. La, jodi a, fò m pran desizyon avè l. Gade figi l. Sa m ta fè la? Kon sa m fè, m pa konnen, nou live, n pa janm fè diskisyon. Non, fò m poze l yon kesyon. Fò m jwenn yon bagay pou m fè zen. Ban m eseye, ban m eseye, ban m rele. Blex. Blex! Blex! Oh oh! Dat m ap rele w la w pa janm reponn. Ou la w ap inyore m, w ap inyore m nan kay la? Non cheri, se pa inyore. W ap inyore m nan kay la. Non, se ka son ti mizik m t ap fè pou ou. Son ti inyore m, inyore m. Non, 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 non cheri, son ti mizik m ap fè pou ou. Se pou ou m ap fè yon ti mix, wi. W ap inyore m. Lè fini tou, m gon kesyon pou ou. Kòman w fè te gen mennaj anvan m? Bon, cheri, m pa ka konprann kesyon sa, but m mande w padon paske m te sipoze rankontre w avan, se vre, but m pa t rankontre w avan, so je m'excuse. Se lavi. Sa w jwenn pou di m? Kòman w fè te gen fanm anvan m? Men, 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 m regrèt sa. M pa ta sipoze gen fanm avan w. Ok, chérie. Je t'aime. Ti gason an nève m. M pa ka gen 7 mwa yon moun nou pa janm nan zen, m pa janm fè tout tan sa avèk yon moun. 7 mwa? Tout sa m fè ti gason an pou l nève m li pa ka nève m pou m kite l? Oh oh. Men sa se yon giyon. E fò m pa konnen kòman sa pral fèt non. Oh oh. Moun nan pa janm leve men sou mwen pa janm fè m anyen. Mwen gad sa l ap fè devan. Kote w pral la a? M pral travay cheri. Kòman travay la? Sak sou ou la w pral travay la a? Wi, se konsa wi, m pral travay jodi a. A bout pantalon sa sou ou? Non, sou pa moun pral pale anpil, moun pral di konsa, oh gade mari ma, oh konsa, konsa Blex leve l al travay, èske w pa t gon madanm nan kay? Ok cheri, m pral chanje kounya la, m pral chanje kounya. Kòman w pral chanje l la? Ou pa renmen l, m pral chanje cheri. Ou pa konn fè kòlè w menm. Ou wè m pa renmen rad sa woy, li pa janm fè diskisyon avè m, li pa janm pete tèt mwen, li pa janm vle kite m. Woy, woy, Jezi m vle fè diskisyon. Gen yon nèg pou mwen please. Nèg sa twò bon pou mwen woy. Woy. Fanm ayisyèn, nou pa konn sa nou vle. Men pran m pran giyon sa fè. Ah kounya nap banm rezon m. Sitou medam yo deyò a m pale avè nou n pa tande. Ou konn gon nèg nan men w cheri m. Ou panse nèg la ap fou pou ou, lanmou l pou ou pa depase senti l. Ou ret nan senti nèg sa tankou yon pyè nan ren. On pyè nan ren w ye, ou panse w moun nan fou pou ou? Lanmou l pou ou pa depase senti l. Paske nou tèlman dèfwa lè n renmen yon moun nou gen espri anfantiyaj, nou pa chèche konnen moun nan avè l nan, ou pa poze l kesyon pou n wè jan l ap reponn, swiv jès moun nan. E vre! Gen de bagay depi w konnen yon fi yon gason, y ap fèt. E pa li ki dwe priyorite. So fò w pale a moun nan pou l konn sa w bezwen, rèv ou. Mwen dòmi plis. Fò l konn rèv ou cheri. Bondye beni w na kite stupid. Lanmou nèg ou avè la pa depase senti l pou ou, ou pa janm nan tèt li. Fò w travay pou sa e vre. On nèg ka fè vi l l ap kouche w la cheri. Pouki ou te janm nan tèt li? E fanm ki konsa depi l kouche avè w, li santi w bagay but gason. Sa fè 3 zan la cheri nan senti l ou rete tankou yon pyè. Manyè chèche kounya pou n wè si e pa pyè nou ye nan senti moun ou avè a. Ou pa wè kiyès sa, zye w pete. Kounya lè m ap mache nan lari moun panse pwoblèm m gen. Non cheri, m ap ranje fòm mwen. Depi men anlè m wè m gen bèl fòm, m kite l anlè, m tankou moun k ap priye, k ap jeriko. But sa m rayi wè lè m al nan maryaj yo m ale konsa, but aprè nan resepsyon men mwen. Vant lan gaye nan men m, but sèl bagay m kontinye m eseye mache konsa. Nan antèman men mwen. Moun konn panse pou mò ap dèyè m al m pa menm konn mò a. But aprè nan resepsyon tèlman men mwen. Fanm lan gaye. Yon fanm le ciel. Mon Dieu avwa.